tèlman ensiste, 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 m di l, ok, ban m koute Danola. Anfèt, Danola te vini, li. La nou nan ki ane? Sa pale, sa gen 2 zan e demi, je crois. Ok. 2, non, 3 zan, 3 zan, je crois. 3 zan, 3 zan e demi. An di 2017, m kwè. Ok, ok. E Danola te vini, mwen tande l. Epi nou di l ke m te fè tout staff mwen an tande l, m pwofite salye Ti Paul Celestin, e Wendy, Zacharie, tout mizisyen yo ki te la, nou tande vwa a. Epi, bon, Danola, nou te di kite Danola ale. M kwè 5 a 6 mwa aprè ke mwen rele l ankò, mwen retande l ankò. Epi de la etan, m vin di ok, n ap eseye. Ou pa t kwè? Non, se pa ke m pa t kwè, se ke m te jis di ke m pa p rantre nan bagay sa ankò. Wi, paske ou fè eksperyans ki mal fini. Wi, paske e fò souvan an Ayiti, lè ke ou pran yon atis, ou gen yon talan ki poko devlope, ki poko eksperimante, donk gon tan de preparasyon ke talan sa sipoze pran nan kwizin, sa vle di ke fò travay li, travay vwa l, travay si pou l pa detone, travay yon pakèt bagay. Donk sa pran tan. Donk tan pou prepare atis la pou l soti a, dèfwa, fò souvan anpil nan talan yo pa gen pasyans sa. Donk, avèk Danola m te ap fè yon lòt diferan apwòch, se ke avan menm ke nou kòmanse fè mizik avè l, m fè l pase anpil tan tann. Tann pou n te wè nivo pasyans li, èske vrèman li tyen a sa. Talè, talè. E Danola, nan kè w, ou pa di, men mesye sa a anpeche m ale pi vit la, vin mande m pran pasyans. Ou pa di sa? Non, à vrai dire, m pa t vrèman prese. Ok. Se t on seri de evènman ki te yon ti jan tonbe sou mwen rapid. Kote ke m te gentan rankontre Evens kèk ane an menm tan m vin Taïna ap pale Regina Georges de mwen, m tonbe nan studio l la, m wè sal repetisyon. Yeah. Nan 48 la? Wè, nan 48 lan, kòmsi tout yon sistèm ki la deja. Ofèt, m te di ke bon, tout bagay yo pral yon ti jan vit, donk m pa t vrèman prese. Ok, ok. Antre parantèz, pèp ayisyen, m ap refè studio a, nou p ap kraze l ankò non. Nou p ap kraze l ankò non. Message à la nation! Wi. Kiyès ki te kraze l? Depi nou wè enstriman mizik, tout dia, nou mèt kite l pase. Kiyès ki te kraze l? Kiyès ki te kraze l? Monchè, nan manifestasyon ki te genyen, lè yo t ap kraze Sogebank nan, anpil dega fèt. Donk, mwen te viktim ladan. Ok, ok. Kraze, bagay, ou konprann? Donk. Ok. Donk, nou te envite Danola à la patience, ou wè. Wi, anfèt, premye vrèman tès pou mwen menm, se te pasyans Danola. E, paske, bon, mwen menm, kè m pa t ko la tou. Ou konprann? Paske m te vle ap di ke anpil manadjè, anpil pwodiktè ann Ayiti bay sa vag paske jisteman ke atis yo pa pasyan e atis yo fò souvan pa rekonesan de tout depans ki fèt yo. Sa di ke lè m di depans lan, se tout sa ki an rapò avèk deplasman, manje, bwè, repetisyon, rad, pèfòmans, distribisyon mizik nan radyo, videyo, foto, eksetera. Tout se de chaj ke atis la gen dwa pa rann li kont, men ki la, ki egziste. E lòt bagay ankò, an tèm de relasyon pwofesyonèl, relasyon ke w gen avèk dòt medya, patenè, eksetera, eksetera. Donk, tout sa yo se de choz nòmalman yon talan bezwen pou l emèje, yon talan bezwen pou ke li ka pase. Donk, tout sa yo gon kou. Donk, fò souvan lè atis yo pa pasyan e nan kilti pa nou menm, nou renmen bay chalè, nou renmen plen tèt atis yo. Di atis la, wi, entèl ap fè kòb sou ou, entèl ap fè kòb sou ou. Mwen menm, m vle ke tout atis yo konprann sa, se nòmal ke yo fè kòb sou nou, se nòmal ke yo fè kòb, paske se sa reyalite a ye. Donk se pwodui pou fè kòb. Bon, tou de pati yo fè kòb. Wi, men malerezman an Ayiti, pandan ke m ap di sa, malerezman an Ayiti, se ke fò souvan ke manadjè e pwodiktè yo fè plis pèt ke yo fè kòb la. Paske pa genyen yon estrikti e pa genyen vrèman yon espas de distribisyon, m ka di, ki pou pèmèt ke pwodiktè sa oubyen manadjè sa rantre kòb ke li envesti a. E kisa w konte fè pou sa? Èske w ap fè diferans la? Monchè, m pa ka fè diferans lan pou kò m. Mwen menm, m ap eseye devlope Danola avèk de entansyon. Premyèman, pou satisfè piblik lakay li, ki se Ayisyen, ke mwen ta renmen byen kontan renmen Danola e chante mizik Danola tout tan. Dayè, se sa m te vle di w endirèkteman talè a, lè l di w li pa fin satisfè de sa e premye fwa a fè a. Sa vle di, li vle wè lè l ap gade BET la, lè bagay ann Afrik, bagay ann Ewòp pou l ap. Wi, anfèt, pou zwazo ap vole, wi, e sa l vle di w wi. Tout sa m vle, excuse-moi, Reginald Georges, tout sa m vle se jwenn mwayen pou m chante tout mizik ke m ka konpoze, tout mizik ke m ka chante, pou m jwenn mwayen pou m fè tout nèt, epi pou m, yeah, se sa m vle fè. Pandan w di sa, ou menm ou chante, pa konpa a vini w ap chante, sa w chante menm, ki stil ou prefere? Anfèt, m pa prefere on stil, oh wi, m prefere on stil. M ka di stil ke m prefere li plis ale nan stil dancehall, riddim, bagay sa yo. Pa kont, m renmen vèsyon akoustik de nenpòt mizik. M koute konpa tou, m ka chante konpa, m chante tout sa m jwenn ke ki pase nan san m, m kab chante. Ok. E m byen kontan w di sa paske èske se pa radyo Eklè m t ap tande yon lè, m tande yon vèsyon konpa de premye fwa ki byen enteresan, m pa konn si w gen chans tande l tou. E monchè dènyèman m t ap tande yon vèsyon konpa, m pa konn kiyès ki te fè l men m te tande l sou YouTube, m te twouve ke li Vrèman, ya, ya, ya. Donk, w ap fè sa w ka fè, sa w dwe fè pou pèmèt a mizik atis la ale pi lwen. Wi, se sa m t ap di, ke dezyèm entansyon m tou se pèmèt ke yon vwa ayisyèn, pèmèt ke Danola debouche sou mache entènasyonal la. Donk, tout estrikti, tout mezi ke mwen menm mwen pran, se an fonksyon sa. E tout deal ke m fè avèk des éditeurs, e avèk des maisons de distribution, se premye objektif mwen, se sa, se fè ke nou arive pèse lòt mache yo. Donk, an gwo, se sa. Donk, se sa objektif mwen pou le moman. Ok. Èske gon kontra ki siyen ant Frantz Réginald Georges kòm manager e Danilo Antoine kòm atis? Wi, gon kontra siyen ki eksplike yon pakèt detay. Tout moun li, tout moun okouran. Wi, tout moun li, tout moun okouran. Anfèt, Danola Antoine ki se la pèsòn pa pou mwen, men Danola ki se atis, vwa l, souf li, respirasyon l, tout sa ke l ka kreye, se pou konpayi an. Donk, pou prezan moman, men konpayi an nòmalman divize pousantaj li nòmalman. Ki konpayi? Maj Entertainment. Donk nou pran tout mezi yo pou li, donk la nou an pwosesis avèk SACEM e BMI pou fason pou ke karyè mizikal li ka rapòte l demen. E tout bagay diman e klèman defini. Pa egzanp, pou premyè fwa, antant lan byen defini, tout moun jwenn pousantaj pa yo. M pwofite remèsye Maestro sou travay sa. Gen anpil maestro deyò a, Ansito? Ansito, Ti Ansito. E an reyalite, nan chwa premye fwa ki pou soti, ni Danola ni Ti Ansito, Vayb atis yo te di ke se li ki k ap hit la. Ok, lè m te mande Ti Ansito, ou sur sa ap hit, kòmsi m santi l sonnen yon lòt jan. Li di m wi, anfèt se li pou m lage. Li kwè nan li, donk m te, monchè m pa menm diskite ak sa misye di a, nou lage. E donk, e chantè a, konpozitè a di se li yo fil, donk mwen lage e efektivman li, m panse ke Maestro fè yon gwo gòl, m remèsye misye anpil, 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 anpil. E pou m pwofite di tou se pa, se san flatri, misye se yonn nan pwodiktè ke mwen menm mwen travay ansanm avè l ke m twouve ki ekstraòdinè, ekstraòdinè, ekstraòdinè an tout sans. Misye respèktye, misye on time, misye se yon atis man, misye just viv sa l ap fè a, ou konfòtab ka misye, epi misye tande. On nèg leve nan mizik, on nèg pitit, Non, se trè trè enpòtan sa m di w la. Misye tande, tande a nan sans kòmsi ke se li k ap fè mizik la, men li koute feeling atis la, li koute feeling pwodiktè a, li tande. Epi just misye ranje sa k bon an, epi misye lage. Donk, monchè, konpliman brother, konpliman, se premye eksperyans mizikal m ka di ke m fè ansanm avèk Danola, m pa regrèt sa, e monchè kontinye konsa. M travay avèk anpil lòt nèg tou wi, ki bon tou, men m twouve ke Ti Ansito a se yon lòt bagay. Wi, misye gon ti maji anplis, m swete misye kontinye kite limyè sa limen lakay li. Sa k anndan kontra a, e ki dire kontra a? Bon, gen se de detay m pap fin twò rantre ladan, men kontra a di nòmalman ke tout sa ke Danola ekri, pwodui, entèprete, imaj li, tout bagay fè pati de, se mwen menm k ap jere yo. E nan tout bagay, nan tout sa yo, chak desizyon k ap pran, l ap toujou okouran de desizyon k ap pran yo, e ke mwen gen dwa difize mizik li atravè lemond, ke li menm tou l ap toujou gen pousantaj pa l nan tout sa k ap fèt. Donk, an gwo, se sa. E dire kontra a tou, m pa bezwen twò rantre nan detay tou paske. Talè m di. Ou ta ka ban m di, ou ta ka ban m sa. Talè m di se 2 mwa, di. Renouvelab, 2 mwa. Talè m di se 2, wi, se yon kontra de longue durée. Ok. De longue durée. E. Men si ta rive yon lè, e youn nan pati yo pa satisfè, yo ka kanpe l. Yo pa ka kanpe l. Yo ka kanpe l, men pou yo kanpe l la, gen yon pakèt pwosesis pou l kanpe. Epi dezyèmman tou, m gen posiblite tou a Lajistis. A vann Danola, e pa egzanp, si m twouve pa egzanp Sony Record ka fè plis bagay ansanm avè m, m gen posiblite pou mwen transfere l a yon manadjè ke nou toulè de dakò, yon pwodiktè ke nou toulè de dakò pou ke li menm li grandi. Paske mwen menm m pa bezwen, m tou di Danola sa tou, m pa bezwen kenbe l pou m klwatre kòmsi se pitit pa m li ye, se pa sa m bezwen. Okontrè, mwen menm, bon, pou m di w byen, m fin fè mizik la, m voye l ba plizyè lòt atis ki entènasyonal, ki popilè, jis pou ke yo tande, tande, tande l. Donk, se yon fason ke si ke Danola ka, de, yon lòt Rihanna, yon lòt Beyoncé, m pa konnen, yon lòt atis ki se Danola popilè ki ka reprezante Ayiti, monchè, se ap tout yon fyète, tout yon kontantman pou mwen. Danola, ou pa gen pwoblèm ditou a sa manadjè a di a, a sa ki anndan kontra ou li byen li kontra ou a, ou la avè l? Non, ditou. Ok, ok, ok. Se sa. Mentnan, ann tonbe nan Blackbird. Anpil moun te di kèt, kisa Danola pral ofri fanatik yo, melomàn yo, piblik la, aprè premye fwa. Kèlke pa te gen yon ti presyon sou do manadjè a tou. Nou konsyan de sa? Pou nou te kab sòti mizik. Yon lòt mizik ki dwe depase, fè plis ke sa premye fwa fè. Anfèt, te gen yon ti chalè nan lari an. Men nou pa pral vrèman di ke nou te gen yon gwo presyon sou nou, paske nou menm, a vrè di, nou gen yon ritm ke nou oblije respekte pa rapò a kondisyon ke n ap fè fas avè yo. Donk, pou Blackbird lan, m konnen ke gen anpil moun ki te atann yo a yon bagay ki pi hot, pi cho, m pa konnen yon lòt kontèks. Men nou te twouve ke moman sa n ap viv yo, sitou avèk pandemik sa ki ap fè nou kesyone sou sivi imanite an, ke se te meyè moman pou m te pèmèt moun yo reflechi a yon mesaj ke m vle fè pase. Lòt bagay yo, bagay cho cho, bagay vole anlè yo, y ap vini? Y ap vini, byen si. Ok, ok. Gon dife nan wout. Gon dife nan wout. Moun pral boule. Si m te ka pran dife sa, m boukannen kovid 19 la rapid. Ah non, la ou genlè sou bif tou wi. Ok, men Blackbird, sa sa vle di? La ankò, se yon istwa, rakonte nou, pale nou de mizik sa. Blackbird lan ki an kreyòl zwazo nwa. A chak fwa nou pale de zwazo nwa, nou toujou pran l nan yon sans negatif petèt. Se pou sa. Nan ki sans ou konnen yo pran l? Nan sans lè yo wè zwazo nwa, yo konn atribiye l a lanmò, a yon move ora, jan de bagay sa yo. Donk se poutèt sa ke m te renmen tit la paske m santi li rive lwen. Alòske, paske m anvi rive lwen. Blackbird la, li senbolize nan sosyete nou an, jèn yo ki oblije ap kite peyi an akoz de dezespwa yo santi, oubyen tou li senbolize on manman ki bezwen, k ap chèche kote pou l fè timoun li, on kote ke li bezwen pou pitit li an sekirite pou l gen on avni demen. Pa egzanp, nan sosyete ayisyèn nan, nou wè ke gen anpil moun ki oblije ale lòt bò pou fè timoun yo, jan de bagay sa yo. Donk se yon mesaj despwa. Se yon mesaj despwa e pandan peryòd fèt dè mè sa la m ap pwofite felisite e salye tout manman ayisyen yo e m ap salye manman m Roseline Lucien, m ap di ke m renmen l anpil. Epi. A padon, m renmen manman pa m tou wi, donk padon m salye w sou chat sa. Donk wè se vrèman yon apèl pou m di jèn yo. Ann fè yon bagay pou nou pran avni nou an men e ke nou kab itil peyi an demen. Ok. C'est encore une fois une composition de toi, Danola. Oui, en collaboration avec Reginald Georges. Ok, ok. E nou te fè seleksyon, fè chwa de kèk jounalis, animatè ki te pou tande mizik sa avan l soti. Li soti ofisyèlman 8 me. Wi, 8 me. Ok. E moun ki gen chans tande l kounye a piblikman, kisa li an tèm de retour, de feedback, de réaction? Bon, mwen menm m ka di ke lè nou, ekri tèks la, e nou te gen yon ti pè nan sans kòmsi ke se yon tèks ki trè pwofon e trè metaforik, kote ke nou t ap poze tèt nou kesyon èske pa rapò a mizik ki soti yo ki tèlman pli fasil a konsome, èske piblik ayisyen an oubyen piblik an jeneral ap aksepte l, èske ap aksepte l? Pa di èske y ap an mezi pou yo konprann. Pou yo konprann pwofondè tèks la. Yo ka di w ap joure yo la a tou wi. Wi, non, pèp ayisyen konnen nou pa gen pwoblèm sa avè. Ou konprann? Donk, paske nou gen anpil moun ki konn apresye anpil le mélomane. Efektivman. Se la ke Patrick Amazan, ke m pwofite salye, Jean Paul François, ke m pwofite salye, di nou ke ann fè laprès tande l anvan, ann gade, ann gade, kòm ou menm Gilles, e Guy Wewe, e Carl Fosler, e Harry Luc, e tout mesye sa yo, e Carel, e Paolo Charles, m te wè l anba, Paolo Charles, Jean Emmanuel Jacquet, e Jesse Selicourt, etsetera. Fè nèg sa yo tande l pou n gade ki premye frap ke y ap ban nou. Bon, m te trè etone paske tout moun te apresye l, e kòmantè yo te trè pozitif. Donk, m di bon, kòm nou te nan batay la deja, ke yo te apresye, ke yo pa t apresye, nou t ap oblije lage l. Men sa te desann un peu presyon. Bon, jou nou fè live la, m fin tande l yon premyè fwa, yon dezyèm fwa. M ta dwe ale, paske m fin tande l, m rete la toujou, m tèlman m te vle tande l. Mèsi, mèsi. Donk se te sa, epi donk kounye a nou lage l, e m gade kòmantè yo sou YouTube, sou diferan paj, ke moun yo renmen mizik la, moun yo apresye l, moun yo konprann li. Donk, mwen menm sa ke m ka di antanke pwodiktè, e antanke yon nèg ki renmen Ayiti tou, m panse ke tout atis yo, m panse ke nou ka ofri de meyè, meyè, padon, de meyè mizik, e meyè tèks a piblik la, paske m panse ke pèp ayisyen an pare pou pou apresye de bon bagay. Ok, men sepandan, pa atann nou pral fè linanimite, èske nou pare pou frap nou pral resevwa pwobableman, evidaman, moun ki va di, ah, sa Danola ofri la, aprè premye fwa, m pa konprann sa l ban nou la, èske nou prè pou nou jere pati sa tou? Anfèt, nou panse sa t ap gentan rive deja, men jiske la, sa poko fèt. Tout moun, jan m di w lan, gen de seri de moun ki t ap atann yo a yon lòt konsèp. Malgre sa, yo di, bon, nou t ap atann nou a yon lòt bagay, but kanmenm yo renmen, yo renmen tèks lan, yo renmen. Ou gen dwa pa twò retwouve w nan jan l ye a, men w pa ka di l pa bon. Egzakteman, se sa m santi sou entènèt la pa rapò a kòmantè yo. Men mwen menm bò kote pa m, m t on ti jan dakò avèk Danola, le fè ke pou li menm, li di ke se pa ke nou pa te ka fete, nou pa te ka danse, nou te still kapab, men tèlman gen mò, tèlman gen moun ki mouri, tèlman gen fanmi k ap kriye, tèlman toupatou. Bon, mwen menm, mwen la menm gen mask mwen nan menm, spray nan menm, ou menm se parèy. Donk se ke tout moun pè tout moun. Donk èske kounye a la ou ka ba moun yon mizik pou fete, ponpe? Pa gen pwoblèm pou moun ki fè l yo, men nou menm nou chwazi fè yon lòt bagay. Paske mwen menm bò kote komèsyalman tou, m wè kòmsi l on ti jan difisil pou w ta ka eksplwate yon mizik. Pa egzanp, gon mizik ke li fè avèk Roody, Roody Roodboy la, ki tèt chaje. Ou konprann? Ki tèt chaje. Bon, mwen m pa fimen. Sa ye, ban m yon ti lòsyè, kase moso ban m. Ale la, sa k fèt a Roody a? Mwen m poko high, men m ap gade si m p ap high. Tèlman mizik la bon, mizik la hot, mizik la rèd. Ou konprann? Donk, Ki mizik li ye la? Kòman l rele? Monchè, m pa sonje non l non, men m konnen l bon. Aprè kowona, bon, ok, m bay tou. Kòman l rele Danola? Mizik sa li rele Me Love The Way. Me Love The Way. Wè. Ok, ok. Bay chonèt, bay plezi, anbyans. Egzakteman, wè. Monchè, lè w mete yon gran mèt kòmsi kon Roody ki se yon dyab mizikal avèk yon lòt. Talè, li pa sou nou la, li pa sou jump, li pa sou òdinatè a. Malerezman. Monchè, w mete Roody, ke m pwofite salye, remèsye paske m panse ke misye fè yon travay ekselan. Epi ou mete Danola ki se yon lòt vwa ki diferan, ki nouvèl, ki se yon flè ke mizik ki apèn parèt la. Donk, nèg yo fè yon bon bagay. M pwofite salye Aspen tou, ki konpoze mizik lan. Donk, se yon travay ekstrawòdinè. M panse ke ann priye pou kovid la ale vit. Men m pa ka tann l ale. Li te dwe ale deja. Li te dwe ale deja. Se mwen m pa alèz la, jan m ap fonksyone a. Donk, d'où. lenpòtans de on ti tan pou nou reflechi sou rapò ke imen genyen sou anviwònman an. Pa egzanp, nou ka wè ke avèk breakdown covid 19 sa a, nou remake ke syèl la plis eklèsi, nou remake ke gen plis bèt ki ap anvayi vil yo. Se kòmsi w santi tè la li respire un peu. Libere! Yeah, yeah. Donk, wè. Ok. E bon, m oblije pale de videyo kanmenm, byen ke nou menm pa ta dwe pale de bagay sa a ditou. Paske djaz la pa gen pwoblèm sa. Wi, djaz la pa gen pwoblèm sa. Bon, lè m di djaz la pa gen pwoblèm sa, sponsor yo, sponsor yo, m pral fè yon videyo tèt chaje la, 37 28 30 60. Ou konprann, nou ka rele paske efektivman, yon pwodiksyon mande, yon pwodiksyon mande kòb, e toutotan ke gen lajan, toutotan ke m ka fè plis bagay. Nou gon bèl konsèp. M jis panse ke teknikman palan ke nou ka rive fè l jan l ye nan tèt nou an. Donk, n ap fè le maximum pou ke non sèlman nou satisfè mwen menm kòm reyalizatè an tèm de rèv pa m, de vizyon pa m, men an menm tan tou pote yon pwodui ki diferan pou la kilti ayisyèn nan sa ke nou reyalize. E ki lè nou la a konkrètman? Nòmalman, nou nan debi me la. Fen mwa me, debi jen, ta sipoze gen videyo. Ok. Donk, mwen m toujou prefere li konsa paske lè w lage ti mizik ou konsa, mizik la woule, pèp la apresye, eksetera, eksetera. Ou gon tan pou ke videyo a retounen ankò pou di men sa, men sa ke m genyen, m twouve m prefere l konsa mwen menm. Ou konprann? Donk, E bagay sa w pral lage la a, Blackbird sa a, e li ka pase sou nenpòt ki chèn, sa n ap chèche a? Se efektivman se pou sa ke, se pou sa n ap travay. Ok, ok, ok. E Danola, ou pare la a pou jere yon siksè entènasyonal ki ka vini? Wi, jan m di nan mizik Blackbird lan, si men m ka sèvi branch pou lavi ka nèt, pou m ka bay lavi yon fòm, sètadi ke branch sa li ka literalman yon pyebwa ke yon moun plante. Menm jan tou branch sa se ka yon bagay ke m fè ki itil sosyete a, ki itil mond lan. Pa egzanp, m ap fè mizik, lesansyèl se ke m kab fè mizik mwen rive osi lwen ke posib e ke mwen pase de mesaj de tanzantan, ke m bay plezi, ke mwen itil mond lan, se sa m bezwen. Kòman sa ye mentnan pou pèfòmans yo, prestasyon yo? Nou wè nou te sou yon bèl elan, Danola te kòmanse trè prezant nan Pòtoprens, nan vil pwovens yo, pafwa avèk maestro Ti Antito, gen lè pou kont ou, men peyi lòk, kowonaviris, tout bagay sa yo pa jwe an favè nou ankò la. Egzakteman, nou te kòmanse pran yon bèl elan vrèman e nou te gentan prepare tou pou nou te gen de kontra andeyò peyi an tou, ki ke nou oblije anile akoz de covid 19. Donk, m panse ke tout moun ap tann covid 19 fini e aprè pandemik sa a, m panse ke nou pral defoule nou anpil. Sa vle di, sa k te kòmanse avèk Danola a, e patou a Pòtoprens, an pwovens, e sa p ap kanpe, l ap kontinye. L ap kontinye, se sa menm, se pou sa menm ke n ap travay. Anfèt, nou ka di ke an tout sektè, anpil, tout sektè yo pran frap, kèlkeswa sa ke moun ap fè nan mond lan kòm metye, pran frap avèk covid la. Donk, men nou fè pli, nou gen plizyè pèfòmans ke live ke yo envite nou. Dènyèman nou te nan yon live avèk Reggae Mapou ke m pwofite salye tout mizisyen yo, pwodiktè yo, Steve, Pierrot, m pwofite salye tout nèg yo, Cisco, tout nèg ki te la ki te travay yo. E m pwofite salye Hans Rock, salye Eddy Renaud pou travay ke yo fè, Sonomix. Donk nèg yo te fè yon ekselan, ekselan travay nan Le Villette la. Nèg yo fè yon bèl live, m panse ke tout lòt jèn gwoup yo tou ka toujou rele Eddy Renaud pou ke yo jwenn Le Villette pou yo ka fè live pa yo, paske avantaj ke yo menm yo gen, yo tou gon set ki la, ki gen ekleraj, ki gen son, ki gen tout bagay, donk se just vini ou jwe. E nèg yo remèt yon live ki trè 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 satisfezan pami anpil live ke m gade. E m panse ke pou mwen menm se meyè kalite a ke m jwenn jiskaprezan, se menm yo menm ki te fè Darline Desca tou, m te twouve ki te yon trè bèl imaj, e trè ekleraj la trè byen, se bon, li ka pi bon wi, men pou le prezan moman m panse ke trè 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 bon, trè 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 pwòp. E donk m pwofite salye mesye sa yo pou travay ke yo fè a. E m salye mesye Reggae Mapou yo, jan m di nou, sonje swiv Reggae Mapou tou paske nèg yo gen de trè bon, trè bon mòso, yo gen de trè bon mizisyen tou. Objektif, nèg yo jwe trè byen. Donk se sa, donk swiv nèg yo epi ankouraje, ankouraje mouvman mizikal k ap fèt ann Ayiti, kèlkeswa tandans k ap fèt. E kòm se sa ki alamòd, nou menm nou pa konte fè yon ti koze online tou pou an atandan kovid la ale, pase? Wi, n ap prepare live pa nou, n ap prepare live pa nou, men se tèlman, se, monchè, bagay la sanble fasil, se just ou wè l pran tele, pran kamera ou filme lage. Men kalite difizyon. Wi, li trè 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 konplike, trè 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 konplike, menm pou jesyon de sonorizasyon, menm pou imaj, etsetera, etsetera, epi streaming lan tou, se yon pakèt konplikasyon. Donk, sa mande yon ekip pwofesyonèl e li mande yon tan de preparasyon pou ke ou pwòp lè w soti. Donk, wi, n ap prepare live pa nou, l ap vin byento. Ok. E Danola, nan tout pèfòmans ou bay pou kont ou avèk lòt atis, lòt djaz, nan Pòtoprens, nan pwovens, kiyès ki plis make w? M sonje nan pèfòmans, dayè se premyè fwa m t ap wè w live nan anivèsè Kreyòl la Rancho, ou te vrèman ekstraòdinè, e pa de pwoblèm. Men kisa k make w? Lè w ap jwe, kòman piblik la reyaji? Kòman w santi w? Nan tout pèfòmans m fè yo deja yo, m panse pèfòmans Okap la. M kwè m t ap jwe Okap, se te pou le nouvel an. Se te yon vibe ki te vrèman espesyal. M te renmen vibe sa anpil. Pi mal pase Sahel Rancho, 21 desanm, yon bagay konsa m kwè te gen Roody Roodboy, Sahel Rancho an te fre tou. Vibe, yeah. A vrai dire, chak pèfòmans yo, yo chak gen patikilarite pa yo. Men, jan m di w lan, si m t ap chwazi youn, m t ap chwazi. Ou, kòm ou se, bon, ou te mye plase pou te wè, nan El Rancho, nan entwo premye fwa a, se te yon bagay ekstraòdinè wi, akèy moun yo te, wè, Li te bèl. Wè, wè. E m te renmen l tou. M te renmen l anpil, m te renmen sèn nan, m te renmen piblik la. Yeah. Wè, m te renmen l. Yeah, yeah. Ou te la, Reginald? Wi, m te la. Wi, mwen, m t ap jere yon strès deyò. Ki strès ki te ye la? Ou wè atis ou sou sèn ap byen pase. Non, anfèt, monchè, se, sa m pral di a, se malere, se malere, men m panse ke n ap fini pa rezoud li. Anfèt, Dezòd. Estrikti mizikal Ayiti a, bon, m pa konn si konsa lòt peyi, men an Ayiti, kòmsi il faut que sistèm nan kite w pase. Ou toujou nan yon batay. Wi, il faut que sistèm nan, gen twòp strès an tèm pou jesyon teknik, jesyon enjenyè son, jesyon bagay, jesyon twòp ti pwoblèm pou jere. Pa egzanp, lè ke yon benn pral an, m ap tou pwofite di sa pou jèn talan k ap vini yo konnen. Lè ke w pral pèfòme an piblik konsa, an Ayiti, ou fò gen enjenyè son pa w ki mache avè w. Ki la pou jere yon seri de detay de sonorizasyon pou ou, paske fò souvan anpil konpani yo pa jere pou tout moun. Donk yo jere pou gwoup pa egzanp ki peye yo vini an, oubyen etsetera. Men se byen malere ke konsa, men mwen m panse ke l ap pi bon pou la mizik ayisyèn menm ke lè konsè la ap fèt, ke tout moun byen pase. A se moman la, e sitou kounye a se imaj k alamòd, se bagay k alamòd. Donk toutotan ke sonorizasyon, ke imaj ou bèl ou byen pase, toutotan ke pwodiksyon mizikal ayisyèn nan ap monte. Pa egzanp, gade Afro kounye a. Tout nèg yo ap byen pase, bagay la ap anvayi, anvayi moun tout kote. E se tris ankò ke an Ayiti, nou ka remake ke ti jèn, ti ayisyen, ti ayisyèn parèy nou yo, ti jèn k ap vini yo, yo pa danse konpa, yo pa danse estil pa nou ankò. Tout sa Afro mwen ap danse. Donk se sa pou m di nou ke li enpòtan ke nou ranfòse kilti pa nou an, ki pou pèmèt ke toutotan ke nou ka vann plis atis, nou ka vann plis talan, l ap pi bon pou endistri a, l ap pi bon pou bagay. Bon, se efektivman mwen nou te rive, yo te byen jere nou, son an te byen jere nou, akèy la te bon, estrikti la te bon, nou te byen pase. Men, an jeneral, se konsa li nan laplipa de festivite. Yeah, trè byen, trè byen. Donk, jèn talan yo, lè nou pral nan pèfòmans yo, chache yon enjenyè ki konnen, ki pou se top yon seri de detay pou nou. Ok. Mentnan nou pral fini e 2 mizik, 2 konpozisyon orijinal pou Danola. E e lòt kolaborasyon, e gen albòm k ap vini, n ap fè l konsa pito, soti mizik tanzantan, e. M panse n ap soti mizik tanzantan. Ok. Bon, to. Aprè sa, wi, to ou ta, albòm nan l ap vini kanmenm. Ok. Albòm nan se yon obligasyon. Ou oblije gen albòm paske kon se de festival pou patisipe ladan laba, fò gen albòm. Donk, men pa rapò a reyalite kòman mizik vann kounye a, donk nou plis opte pou soti de mizik peryodikman. E petèt ane pwochèn, bon, pa petèt, se si ke ane pwochèn, l ap gen ase de mizik ki pare deja pou ke yon albòm soti. Ok. E apa sa w fè a Audible la, ki lòt bagay ou gen nan kwizin nan ankò a lòt atis la? M gen de lòt mizik pou kont mwen. Answit, m gen. Tout bagay. Wè, m gen kolaborasyon tou avèk de lòt jèn atis. Pami lesquels Docteur Tchon, ki se yon pwodiktè tou, epi Laponte. Ok. Anfèt, se Docteur Tchon ki fè enstrimantal, enstrimantal Black Bread la. Ok, ok, ok. Ke nou pwofite felisite e remèsye pou travay li. Apa Roody Roodboy, nou panse tou gen lòt gwo atis ke nou anvizaje fè de kolaborasyon avè yo, but antretan nan kwizin nan nou gen sa toujou epi de twa lòt mizik de mwen. Anfèt, gen BIC Danola k ap vini. Exactement. Gen Roody Roodboy Danola. La nou an negosyasyon avèk. Pa gen Danola Maestro k ap vini tou? Wi, sa la tou, paske Maestro ap te di nou ke mizik li ap prepare, ke l ap envite Danola. Yeah. Donk, se li k ap kuit manje a. Donk, otomatikman ke l pare. Y ap rele nou vin manje. Y ap mete ti seriz la. Ou konprann? Donk, an gwo, se sa. Men, m gen de twa moun ke m ta renmen remèsye espesyalman. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Monchè, youn nan premye nèg ke m ap remèsye de tout cœur, man, se misye rele Patrick Amazan. Patrick Amazan, kòm si Patrick Amazan Zatrap. M remèsye misye pou amitye l dabò. Misye konn travay tou. Pou amitye l dabò. M remèsye misye pou pwofesyonalism li, pasyans li, epi, bon, m ka di w ke sensèman ke misye se youn nan jeni ki dèyè Blackbird, paske lè Blackbird fini, eksetera, eksetera, o nivo de tèks, o nivo de mizik lan, mwen satisfè, padon, mwen satisfè mwen menm, men m konnen ke zòrèy mizikal la, m pa gen tout kapasite sa. Donk misye te la pou misye netwaye, korije, clean, eksetera. Epi li travay avèk Doktè Tchon ansanm pou ke nèg yo arive fè ke mizik la soti pwòp, clean konsa. Donk m remèsye misye pou prezans li. E m remèsye Doktè Tchon pou kreyativite l, pou pasyans li, pou otan de fwa ke nou rele misye vin travay avè nou ankò, misye vini, misye di sa k ap nwi nou, sa k ap nwi nou, jiskaske mizik la soti konsa. E gen de twa nèg ke, de twa ekspè ke, ki koute l avan tout moun, ke m remèsye, m remèsye Fred Hype ki koute mizik lan, ki rele nou, ki di nou korije tèl bagay, korije tèl bagay, koupe tèl bagay, eksetera, eksetera. Monchè Fred se yon jeni misye ye, se vre ke misye pa janm parèt, li toujou dèyè yon mouchwa. Yeah, men misye bon. Men m panse ke maji ke misye te fè dèyè barikad la, e dèyè anpil lòt atis. Fred Hype aprè kovid la fò demaske w frè m. Misye ban nou yon gwo analiz, yon gwo etid sou Blackbird, e nou remèsye misye, Fabrice Rouzier ki koute l tou. Se premye youn nan nèg ki di nou konsa ke mizik sa bon wi. Men tèl bagay, men tèl bagay, men tèl bagay, kalme nou, kalme nou, pran san nou, pran san nou. Donk, mwen remèsye Fabrice pou konpetans li, pou ekspertiz li. Ekspertiz li, wi. Donk, Fabrice e Fred Hype. M pa konn si m bliye yon nèg, Patrick Amazan, Jean Paul François. Mwen remèsye nou tout mesye pou kout men nou, pou pasyans nou. Epi yon remèsiman espesyal tou a jounalis yo ki te reponn a lapèl, patikilyèman Gilles Fresley epi ki resevwa nou la jodi an, se vrèman, sa vrèman fè nou plezi, mèsi. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Mentnan, kijan pou yo kontakte Danola, paske Covid la, tèlman gen priyè k ap fèt dèyè kowonaviris la, m p ap ba nou manti, l ap oblije ale kanmenm. Oblije. Men, wi, yon moun ki bezwen fè rezèvasyon, pran ti dat yo, sere ti dat yo pou lè peyi a bon, pou lè lemond bon, kòman pou yo kontakte Danola, ekip la, e kiyès ki avè w, Reginald Georges, nan ekip ou a? Anfèt, moun ki ansanm avè m yo se Patrick Amazan ki ko-pwodiktè e asistan manadjè Danola. Gen Jean Paul François ki se konseye sipèvizè e ko-pwodiktè Danola. Gen Philippe Ira ki se asistan manadjè Danola. Donk anfèt se nou 4 la pou le prezan moman ki ap travay ansanm avèk Danola. E nou gen plizyè beatmaker de. Doktè Chon, Maestro, MX epi Aspen ki ap pwodui pou Danola. Ok. Mentnan, kòman kontakte Danola pou tout koze? Nou kab rele nou nan 37 28 30 60. 37? 37 28 30 60. Epi m ap envite moun yo tou a swiv mwen sou rezo sosyo yo, Instagram, Facebook, Twitter. Tape Danola sou rezo sosyo yo pou n kab jwenn mwen. Answit, epi subscribe sou chanèl YouTube mwen an, Danola Antoine Official. Donk pa bliye 37 28 30 60 si nou bezwen kontakte m. Ok. Epi, bon, m ap pwofite, bon, lè m jwenn radyo a, m tou pwofite pale. E m ap pwofite e anonse piblik la ke gon yon lòt mizik k ap soti pou Doktè Tchon, ki rele Thought Mind. Donk, se yon mizik ki bon. Donk, prepare nou an konsekans pou nou swiv misye Doktè Tchon. Malad yo prepare nou, doktè a pral sèvi avèk nou. Wi. Anfèt, Doktè Tchon se yon beatmaker, men misye rap tou, misye gon vwa ase orijinal, misye flow yon fason diferan. Anpil talan. Donk, n ap lage misye. E, donk prepare nou, kòmanse branche pou nou swiv Doktè Tchon epi ba misye love la. Epi pa bliye swiv Reggae Mapou, paske gen anpil talan, anpil jèn ladan, anpil bon mizisyen ladan ki jwe de trè bon bagay. Donk, reggae ayisyen an, ann ankouraje reggae ayisyen, swiv nèg yo, epi, donk se sa, an gwo. Epi, jan m di nou, pitit kay la se Danola. Donk, monchè Danola, se yon plezi pou mwen, pou ke mwen menm pèsonèlman m travay ansanm avè w, e se yon plezi pou mwen tou paske ou koute, ou konprann, se yonn nan bagay ki pi enpòtan ki ta ka genyen. Dèfwa nou tire zòrèy ou se vre, men se pou ton byen. Donk nou swete ke w saj, epi m konnen ke lè ke ou potko Danola, ou te Danola Antoine, moun t ap di w chante byen, men pèsonn pa mete men. Donk jodi a ke nou mete men ansanm avè w, ke n ap travay ansanm avè w, m swete ke w fè ke mwen menm ki angaje Patrick Amazan, ki angaje Jean Paul, ki angaje Philippe a monte nan bato ansanm avè m, m swete ke w pasyan e ke w koute pou ke nou menm demen nou mete mizik ayisyèn nan kote nou vle rive mete l la. Donk m remèsye nèg sa yo tou ki la. Donk jan m di w la ke anpil moun pral pale tout koze. Ou konprann? Yo pral plen tout kalite koze ki ta ka genyen, sois patiente. Ou konprann? Oken pwoblèm. Jan m te di w la, sois patiente, paske pou premye fwa se te parèy, m te di w ann tann Blackbird parèy, ann nou tann, epi nou si ke sa n ap fè a, n ap rive kote n vle. E Danola, ou orijinal, w ap rete orijinal, w ap rete konsa? Wi, de plus en plus original. M renmen sa. Men ou gon atis ayisyen ou prefere, ou renmen, yon atis etranje ke w ap mouri pou li, sa se atis pa w ou toujou ap tande, kiyès? A lepòk wi, but kounye a m pa gen ankò. Paske m tande twòp bagay. Ok. But pou Ayiti an, m ka di on moun m gen zye sou li espesyalman, m ka di Ok, m gon apresyasyon patikilyè pou Kanis. Ok. Non, pa paske l te envite w non. Non, m te toujou ap swiv li tou, li te, kòmsi m wè l te gon stil ki diferan de tout moun. Donk wè, Kanis, answit m renmen Freedom. Ah, Freedom, Christopher Laroche. Wè, li menm. Patikilyèman jan chante, li gon sansiblite ki. Misye bon, misye son lòt bagay. Se yon ti melanj yo de a pa t ap bèl. Hein? Se yon ti melanj yo de a pa t ap bèl. Wi, wi. E de nèg, de moun ki chante yon jan dwòl. Misye se Ayiti, misye twò renmen peyi sa. M apresye misye anpil tou. Misye son bon bagay. Christopher Laroche Freedom bon bagay. Christopher m salye w sou track sa, si w te kontakte m li ta ka petèt bon vre wi. Oh non, men misye m pa kwè, misye pa gen pwoblèm sa. Misye pa gen pwoblèm sa. E bon, Ti Antito ka jere bagay sa tou, paske Ti Antito konn travay a. Epi kounye an, Ti Antito, pou nou di sa. Se yon atis, m twouve, kòmsi lè m ap dekouvri tout bagay ke l fè nan mizik, I'm like, wè, sa son moun, sa son egzanp. Misye son lòt bagay, misye son lòt bagay. Wi. Yeah, yeah. Enben, mesye dam, m te pran anpil plezi resevwa nou, ba nou viza. E m swete. Sa vle di nou jwenn viza? Non, bonè bonè. On viza 10 an. Non, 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 pa gen dire. Miltip, tout bagay, wè. Merci beaucoup. Pa gen pwoblèm, m pa konnen si n te vle ajoute yon dènye, dènye bagay pou n fini. Bon, mwen menm m t ap jis kontinye fè djòb mwen an. Donk, sonje swiv Danola sou Instagram a Danola A underscore, sou Twitter se Danola Haiti, sou YouTube. se Danola Antoine Official, donk swiv li, abòne a paj li yo. Donk sa pèmèt ke atis la egziste, donk fè sa pou li. Epi Facebook m kwè se Danola. Danola. Epi sonje swiv pou pwodiksyon an Amazon Patrick, Amazon Patrick, epi Reginald Georges. Donk nou ka swiv yo si nou vle kontakte Danola pou Nenpòt bagay. Pote lajan pou pote lajan pou l fè videyo a. Ebyen ok, ti zwazo nwa nou an. Mèsi anpil. A byento. A byento, merci beaucoup. Ok, mèsi Jane. Pa gen pwoblèm.